avè l, tande. Bye, fi. Mèsi anpil, madmwazèl. Jan madam Diana pa vle wè m, madam Elizabeth, mele a de medam sa yo. Wi, madam Diana sanble ti pye l byen lejè. Tout mesye yo, li renmen tout. M ap swiv pou m wè. Ou konn m ta sot nan mizè Jezi, m t ap kontan Letènèl. Dat m ap soufri. Dat m ret nan bèl kay sa, m ta yon rèn. M t ap fè Diana mache SS. Paske Elizabeth e bèl fi m li ye, men Diana deyò m t ap mete l. Salut, se Katiana. Jodi a m retounen ankò avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se kote nou pral pale de Elizabeth Cœur de Pierre. Avan menm videyo a kòmanse, n ap remèsye chak grenn moun an patikilyè ki abòne avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou e ki toujou pataje videyo nou yo. N ap remèsye ou menm ki pral fè sa kounya, n ap di w byenveni nan fanmi an. Ou menm ki ta renmen gade feyton sa, n ap envite w ale abòne avèk chanèl Alexar Esther pou w ka jwenn tout epizòd la, ou p ap regrèt. Feyton sa mwen renmen l 100 pou 100 jiskaprezan m ap bay Jenny Queen 100 pou 100. Jenny Queen toujou travay pou l satisfè fan li yo. Ti pati m renmen nan feyton an se kote Strong ap pale avèk Jess, li di Jess konsa èske se li menm ki te mete moun sou tè a, si l mouri si se sou kont li an. E dezyèm pati mwen renmen nan feyton an se kote madam Carline poko dòmi l ap reve rèn. Sa fè m ri anpil e m kontan anpil e mwen renmen l anpil anpil ou menm ki ta renmen gade l al abòne avèk chanèl Jenny King nan ou pa Ou pap regrèt ke ou te fè sa. Lòt pati ke m renmen anpil anpil la, se kote madam Carline ap di madmwazèl la pye l lejè anpil e pye madmwazèl la lejè e feyton sa si tèlman bèl e m te mèt wè yo te mèt chanje non feyton an pou yo te rele l kabrit. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Babay bizou. Tande tenten. M ap gaspiye madanm, m t bay li avan. Oh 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 Ebyen Josine se ou ki Elizabeth nan kay sa fèm konprann. Non madanm kòman m kiyès ki rele Elizabeth la? M pa Elizabeth mwen menm. Ou pa konn kiyès ki rele Elizabeth la? Josine m rele wi. Kòman ou pa konn kiyès ki rele Elizabeth la?